M etidye nan de lekòl, Logos University e nan Trinity International University. M pran plizyè degre nan lekòl sa yo. Mwen se yon avoka tou, men m te plis milite ann Ayiti. Epi apre sa, mwen te pase yon tan nan majistrati ann Ayiti kòm komisè gouvènman e kòm jij denstriksyon. Men lè m rantre isi, apèl vokasyon Dye prime sou metye m te genyen, mwen depoze tòj avoka m pou m fè ministè sèlman. Sètansi ke atravè lemonn, m ap preche kwazad, m ap bay tip dansèyman sa yo, m ap bay konferans, e mwen fè vant siyati anpil liv ke m ekri. Men malerezman, m pa t vini avèk liv a Santo Domingo. Mwen vini avèk New Hope, Sè Maud, ki yon potomitan nan domèn misyonè a, avèk gwoup New Hope, mwen vini avèk li. Mwen te vini deja an 2019, m tounen ankò an 2024. E aprèmidi a, nou va genyen yon kou sou sa yo rele etik aplike. M ta renmen w repete ak bouch ou pou mwen, etik aplike. Di nou. Mwen genyen, nan yon premye tan, m pral fè distribisyon de kèlke feyè e nou pral bay priyorite a moun ki Sendomeng yo, depi gen rès fèy ki rete, moun an Florid ki avèk mwen yo ap jwenn tou. E mwen mande pastè Lagneau Pierre, li mèt ba yon moun kenbe device la pou li, epi fè distribisyon, men mwen vle ke moun Santo Domingo yo genyen fèy la avan. W ap pran yon premye feyè, w ap pran yon premye kou, w ap pran yon dezyèm kou, w ap pran yon twazyèm kou. Men apre chak kou yo, n ap sèlman detire nou pran yon 4, 5 minit. Si nou gen yon pipi k kenbe w, al pipi, men pa soti deyò. Nou dakò? Pwovèb kreyòl la di se kondisyon ki bat kòk. W ap wè nan fèy 1 an ke m ba ou, w ap wè gen kèlke inisyal de degre ke m genyen, men m pa mete tout sa m genyen kòm degre. Gen degre m genyen, se lekòl m ale, m pran yo. Gen degre m genyen, se onore yo vin onore m, yo ban mwen yo. M gen yon bachelor en études bibliques, m gen yon master, de master en théologie, m gen yon doktora an ministè, m gen yon doktora honoris causa an leadership, m gen yon doktora honoris causa an divinite, m gen yon doktora honoris causa ke l'Union des universités privées d'Haïti ban mwen an 2018. Se sa fè w ap wè m make DJ a, se doktora an jurisprudence. Natirèlman, rezon k fè m fè sa avèk ou, li bon pou moun ki devan w lan pou w konn ki moun li. Èske m klè avè w? Ou pa ka bay sa w pa genyen, se sa w genyen ou bay. Byeneme ki soti avè m an Florid yo, pa rete tann pastè k an reta. Moun ki soti an Florid yo, depi gen fèy, bay. Les absents ont toujours tort. Moun ki absan pa janm gen rezon. Pa janm gen rezon, ou toujou an tò. Konbyen moun ki dakò avè m? Les absents ont toujours tort. Natirèlman, depi w gen fèy ou, sere l di anba ponyèt ou, pa kite moun pran l nan men w. Hein? Se pou ou li ye, se fèy ou li ye. M ba ou l. E se te sèlman, se pa ou ki fè l, men se fèy pa w li. Sere ti zafè w. E sitou si se yon lidè w ap bay pèp ou ansèyman, ou ka bezwen l pou enstwi legliz ou avè l. Se pou sa m ba w fèy. Sèlman si w onèt, yon sèl bagay m ap mande w pou w fè, pa di se de ou l soti. Paske ou kapab bay ansèyman nan legliz la, epi gen moun nan legliz la ki konnen m, yo konnen ansèyman se de mwen l soti, lè sa a w ap ba tèt ou yon kredi ou pa gen. Paske m gen moun toupatou. Èske m klè avè w? M pito pale san mikwofòn. M te gen yon pastè, misye te etidye nan Lenbe. L ale l al vizite yon legliz Pòtoprens, epi pou l te preche, l al preche yon mesaj yon lòt pastè. Men devenn pou li, li pa konnen si pastè a te nan legliz la tou. Misye fin bay mesaj la, e mesaj la te byen pase, paske misye se yon nèg ki konn pran pou l e ki konn transmèt sa l pran. Gen nèg ki bon nan sa. Men eksepte ke misye pa t onèt, paske lè w pa onèt ou manke etik, eksepte ke misye pa onèt pou l te di mesaj la pa de mwen, se tande m tande yon lòt kòlèg preche l, mwen renmen l, maten an se li m ap preche. Ou ka gen le kouraj pou di sa. Epi misye pa di sa. Epi pastè a se te pastè Fritz Pontus. Pastè Fritz Pontus di, men pastè entèl, ou t ap soti pi klè si w di mesaj la se mwen ki te preche l, se pa t ou. Misye tranble kou yon fèy. E anpil de fwa nou menm, nou renmen pran zafè moun pou n al pran kredi. Pa dakò a sa. Itilize tout sa k ladan w wè ki bon. Se yon pasaj moun nan li. Men toujou di se nan yon kou w ta ale. Se yon pastè yo te rele Pastè Pierre Joseph Raymond ki te soti Ozetazini pou te patisipe nan yon seminè avèk. Lè sa ou parèt klè devan moun, ou pral montre moun ke se konesans pa w. Fò w ase entèlijan pou konprann sa. Èske tout moun gen fèy nan men yo? Wi. Yes. Mwen gen yon vèsè de baz ke mwen va apiye m sou li pou pale avèk ou aprèmidi a sou etik aplike. N ap jwenn vèsè sa a nan Efezyen chapitre 5, vèsè 15. Li di konsa, Prenez donc garde de vous conduire avec circonspection, non comme des insensés, mais comme des sages. Vous conduire avec circonspection. Alò, mo circonspection an pa yon ti jan anbarasan pou ou. Oubyen si w ta di prekosyon, oubyen si w ta dekonpoze mo sikonspeksyon an, li gen de gwo mo ladan l, de gwo mo laten ladan l. Youn se circum, ki vle di autour de. Lòt la se spectare, an laten, ki vle di garder, regarder, voir. Sètadi, pandan ke w ap mache, w ap gade autour de ou, de tèl mannyè ke pou w pa fè nofraj, pou w pa fè aksidan. Le garde vous conduit avec précaution, avec circonspection. Non pa kòm moun ki ensanse, men kòm moun ki saj. Èske m la avè nou? Èske m la avè nou? Amen. Gen kèk enstitisyon, kèk disiplin, kèk pwofesyon, kòm lame, m ap site, lapolis, m ap site toujou, lamedsin, m ap site toujou, lamajistrati, moun ki fè pati de majistrati, moun ki jij nan tribinal, moun ki fè pati de bawo dèzavoka, moun ki fè pati di pastora, moun ki fè pati de legliz, eksetera. Moun sa yo, pratikman, yo reji pa dè lwa. Yo reji pa dè règ e dè prensip. Presizeman, nou menm ki lidè espirityèl, nou menm ki pastè, nou menm ki lidè layik nan legliz, premye moun ki dwe aplike règ ki konsène nou, se nou menm. Poukisa nou dwe fè l? Paske nou se limyè di mond. Nan Matye chapitre 5, vèsè 12 et 13, Jésus dit, Vous êtes le sel de la terre. Vous êtes la lumière du monde. Car si le sel perd sa saveur, avec quoi la lui rendra? M vle ban nou kòm, non sèlman m te ban nou Efezyen 5 vèsè 15 kòm yon vèsè modèl sou etik, men m vle atire atansyon w tou sou Matye chapitre 5. Tout ce chapitre de Matthieu chapitre 5, m rele l le sermon d'éthique ki te pwononse pa Jésus-Christ sur la montagne. E ki te tèmine avèk yon vèsè, ki te konkli avèk yon vèsè pou eksite w à être parfait et impeccable en conduite. Be perfect. Soyez parfaits, comme notre Père céleste est parfait. Èske nou la menm? Alò, sijè nou, se le chrétien ou le leader spirituel pour une vie d'éthique appliquée. Poukisa m ensiste sou aplike a, m pa di pour une vie d'éthique tout court, pou di aplike? Paske mwen vle nou menm antanke lidè, antanke kretyen, lè nou etidye yon bagay, lè nou konnen yon bagay pou nou aplike. Sa pou nou fè? Bon egzanp d'Esdras. Nan Esdras chapitre 7, vèsè 10, li di, Esdras te aplike kè l a etidye pawòl la. Lè l fin etidye pawòl la, li mete l an pratik. E lè l fin mete l an pratik, li anseye l. Nou menm defwa nou fè jwèt kòk. Nou etidye pawòl la, nou konnen li, nou anseye l, men nou pa pratike l. Sa nou pa fè? Nou pa aplike l, nou pa pratike l. Se etidye l, aplike l, anseye l. Mentnan, lè w etidye l, ou aplike l, ou anseye l, ou anseye l de fwa. Ou anseye l ak bouch ou, ou anseye l dèyè chè a, ou anseye l nan radyo a, ou anseye l nan televizyon an, epi lè w fini, kouman w anseye l ankò? Ou anseye l avèk konduit ou. A! Èske nou la avè m? Ou anseye l ak konduit ou. Se pa etidye l, anseye l, lè w fini ou pa aplike l, ou pa pratike l, ou fè jwèt koken. M konn tande kèk lidè ki di, Fè sa m di w fè, pa fè sa m fè. Jwèt koken. Lè m fin anseye w sa pou w fè a, premye moun ki dwe mete l an pratik, se mwen. E sa Pòl te di Korentyen yo nan 1 Korentyen chapitre 11, vèsè premye, Soyez donc mes imitateurs. Sed mi imitadores, así como menm jan mwen menm, je le suis moi-même de Christ. E sa li di nan 1 Korentyen chapit 11, ki vèsè m di? Vèsè premye. Soyez donc mes imitateurs comme je le suis moi-même de Christ. En d'autres termes, lè nou menm kòm lidè, pèp la pa wè Kris men lwa w. Moun nan pa wè Kris, pèp la pa wè Kris, men lwa w kòm lidè, si w ap imite Kris, li menm, l ap gen tandans pou l imite w. Paske tout moun ki dèyè w yo, se disip ou yo ye. M pa tande anyen. Tout moun ki dèyè w yo, sa yo ye pou ou, yo se disip ou. Paske si w di w se lidè, ou pa gen disip dèyè w k ap swiv ou. Maxwell di ou te kòm yon moun ki an pwomenad. Èske m klè? Se lè w gen moun k ap follow w, lè w gen moun k ap swiv ou. Se lè sa w lidè, men se yon danje l ye. Si w ap swiv fo lidè, nan twou l pral tonbe w ap pral tonbe dèyè l. Si w ap swiv fo doktè, w ap swiv fo pwofèt, ap pran chemen lanfè, ou pral tonbe nan lanfè avè l. Men, si l dans le chemin étroit, si l dans la route du salut, w ap sove ansanm avè l. Èske m klè? Èske m mèt avanse? Èske m mèt avanse? Ok. Nenpòt pwofesè ki devan w k ap anseye w yon, k ap fè yon kou avè w, premye sa w bezwen konnen, ou bezwen souliye konsèp prensipal ki konsène a, mo ki konsène a. Parab la prensipal. E parab la prensipal nou aprèmidi a, se etik. Ki mo prensipal la? Ki konsèp prensipal la? Etik. Li ta bon pou m defini pou ou sa k etik la. Èske nou la avè m? Gwo mesye savan yo. E pli presizeman an grèk. Ou gen ethos. ETHOS, li pwononse ethos. Ki vle di karaktè, mœurs. Epi ou genyen éthikos, qui se rapporte à la morale. Depi w ap pale w de etik, li konsène karaktè, mœurs, moral. Èske m la? Karaktè, mœurs, moral. E se pi gwo pwoblèm. Dèfwa kòm lidè, nou ta renmen pase kòm vedèt. Nou ta renmen yon lidè one man show. Nou ta renmen gen popilarite. Nou ta renmen moun wè nou. Nou ta renmen moun ap pale de nou. Èske nou la avè m? Nou ta renmen moun ap pale de nou. Men nan karaktè, nan moral, mwayèn nan se zewo. Konbyen moun ki la avè mwen? Nan karaktè, nan moral, mwayèn nan se zewo. Ou konnen, se yon gwo peche lè yon moun kwè nan ou kòm lidè, lè l ap mache dèyè w, epi se ou menm, menm lidè sa k ap abize moun sa. Devan Bondye, li bèl oubyen li pa bèl? Li pa bèl. E sa fè li di nan 1 Pyè 5, vèsè premye e vèsè 2, Paissez le troupeau qui est sur vos gardes, non pas contraint, mais volontairement, non pas pour un gain sordide, mais comme étant le modèle du troupeau. M wè gen lidè k ap manipile pèp la, k ap manipile brebi, k ap manipile fidèl, yo fè operasyon koupe pòch, yo fè operasyon fouye pòch. Operasyon koupe pòch la se OCP, O a pou operasyon, C a pou koupe, P a pou pòch. Sa OCP a vle di? Operasyon koupe pòch. Oubyen yo fè OFP, operasyon fouye pòch. E lè pou yo fè l, gon nèg yo tou prepare pou yo vini avè l. Epi pastè a fin pale ak moun nan, li rale kò l dèyè. Epi li vin ak mèsenè a pou fè operasyon. Pèp la pa janm jwenn ansèyman sou sa rele ofrann nan, poukisa l ap bay ofrann nan, paske bi a se òganize konferans lan pou yo tou fè yon lajan, pou yo tou leve yon lajan. Depi yon lidè vini, ou konnen l tou ba l feyè pa l. Men bagay la fèt san etik. Kouman l fèt? San etik. San moral. Kouman le dictionnaire Robert version 2022 defini etik? Li defini etik comme l'une des branches de la philosophie qui traite des mœurs et de la morale. Se pa sa? Youn nan branch filozofi ki trete mœurs, ki pale de la morale. Se lè w baze sou konsèp ethos e ethikos. Men gen yon lòt mo ki pli pratik, ki qui se rapproche beaucoup plus à la théologie biblique, à la doctrine biblique, c'est anastrophe. Ki mo mwen di? Anastrophe. Anastrophe qui se traduit par, twò prese. Pito swiv byen pito paske ou deja gen bèt la nan men w, ou a gentan tande. Anastrophe qui signifie mode de vie et de conduite. Sa vle di mode de vie et de conduite. Se kounye a m ta renmen si yon moun gen bon je pou fè lekti definisyon sa a pou mwen ki konsènan anastwòf. Ainsi donc, à partir de ce mot qui est très approprié, qui s'appelle anastrophe en grec, l'éthique est définie comme le profil d'une mode de vie, de conduite nous indiquant quoi? La façon de nous comporter, d'agir conformément selon les lois de Dieu, selon les règles et principes du christianisme. Et à partir de là, ou jwenn définition éthique la dans le sens de la théologie biblique. Profil d'une mode de vie, de conduite, nous indiquant la façon de nous comporter, d'agir conformément aux lois de Dieu, aux règles et principes du christianisme. E sa fè antanke kretyen ou pa ka aji nenpòt ki jan. Lemonn nan mèt di sa l vle ak bouch li. Men ou, ou pa ka di sa w vle ak bouch ou. Lemonn nan rive yon kote l ka fè nenpòt malelve. Men ou antanke lidè, antanke kretyen, ou pa ka fè l. Lemonn nan gen dwa vòlò afè moun. Men ou pa gen dwa vòlò afè moun. Lemonn gen dwa vòlò madanm moun, vòlò mari moun. Men ou menm ou pa gen dwa fè l. Paske gen règ e prensip w ap obsève, ou pa ka viv nenpòt ki jan, ou pa ka mache nenpòt ki jan, ou pa ka konpòte w nenpòt ki mannyè. Èske nou dakò avè m? Èske se kretyen w ye? Se lidè w ye? Maintenant, à partir de cette définition, nou gen twa tèm ke nou tire de cette définition. Le profil d'une mode de vie, de conduite, nous indiquant la façon de nous comporter, d'agir selon les lois de Dieu, les règles et principes du christianisme. À ce compte, si w vle obsève etik la jan w dwe obsève l, se kòmadi ou se yon moun k ap imite Kris. Ki moun w ap imite? Ou se yon moun k ap imite Kris. Oubyen dèfwa, si w pa wè Kris anfas ou, ou se yon moun k ap imite lidè w la ki yon moun trè espirityèl, men ki pa yon koken. Se yon danje si w ap mache dèyè yon koken, dèyè yon mètdam. Paske w ap fòseman vin mètdam tou. Si w pran le chemin de la perdition, l ap kondwi w a la perdition. De la, ou vin genyen etik kretyèn. Pour le chrétien authentique régénéré en Christ. Se étik kretyèn. Étik kretyèn pou legliz. Bon, dayè, si yon legliz pa pratike, pa gen etik lakay li, se yon lòbèy, se yon klèb. Paske m tabli yon diferans ant legliz e klèb. E dèfwa gen de legliz ki pa menm klèb, ki sanble ak menm stil ke legliz. M pa di nou anyen. Li pi sanble ak peristil ke legliz. Etik la, apati de legliz la, kòmanse pa etidye koulè w ap bay legliz la. Paske ou ka ba li yon vye koulè ki fè se ak yon peristil. Ou al pentire legliz ou an nwa. Li vin sanble avèk yon peristil ou yon lòt vye koulè. Nwa e jòn, oubyen nwa e vè, nwa e wouj. Li pa sanble ak legliz apati de koulè ou ba li a. Konbyen moun ki la avè mwen? Gen bagay w ap fè anndan legliz la ki fè l pa legliz. Pa serye pa bò. Gen de fason w di w ap chache movèzespri sou moun, li pi fè w sanble ak yon bòkò. Olye ke l fè w sanble ak yon pastè, ak yon lidè espirityèl. Pa tann anyen non. Li pi fè w sanble ak yon bòkò, li pi fè w sanble ak yon manbo. Paske wè yon kou konsa, si plas sa te twò piti pou kenbe lidè la. Gen de bagay nou fè, oubyen nou fè l pa premeditasyon, oubyen nou fè l pa feblès pou nou atire moun. Anpil moun ou genyen pa vle di w se legliz pou sa. Yes. Lè gon bagay serye y ap chache de lidè serye, se pa ou y ap wè. Yo wè w plis sanble moun k ap chache manje. Yo wè w plis sanble moun k ap chache debouye w fè ti kòb ou. Paske lè w dèyè fè kòb la, ou pa wè etik la. Mesye, m pa di nou anyen non. Pa wè etik. Ebyen, se pa tout moun ki envite m al lakay yo. Paske gen yon jan moun nan fè bagay la, lè w vin kanpe bò kote l, ou sanble ak li. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. E pwovèb kreyòl la di, depi w al nan depi w al nan dine ka koukou, fò w pile tata koukou. Kisa kreyòl la di? Depi w al nan dine ka koukou, fò w pile tata koukou. Éthique chrétienne pour le croyant régénéré en Christ. Éthique pastorale pour le pasteur, les leaders spirituels régénérés en Christ. Twazyèm tèm nan, l'éthique appliquée qui concerne les deux premières par une mise en application des règles, principes y relatifs qui concernent statut et vertus qui y sont appropriées. Éthique chrétienne, éthique pastorale, éthique appliquée. Répétez pour moi. Répétez pour moi encore. Etik la pa konsène ou menm sèlman kòm pastè ki dwe gen etik pastoral. Etik la konsène tout legliz an jeneral. Li konsène dyak la, li konsène pastè a, li konsène pwofesè de lekòl di dimanch lan, li konsène gwoup dèzòm nan, li konsène gwoup dè fanm nan, li konsène lajenès e li konsène timoun yo. E sa fè depi alabaz ou kòmanse enstwi timoun yo an se sans. E sa fè saj Salomon di, instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, et quand il sera vieux, il ne s'en détournera pas. M gen yon prensip kòm pwofesè, ba bouwo tout bagay yon sèl kou. M ba w yon premyè pati, m esplike w sa k etik la, m ba w definisyon nan le sans général, selon Larousse, e m ba w definisyon dans le sens de théologie biblique. M vle w diferansye sa yo rele etik kretyèn, etik pastoral e etik aplike. Etik kretyèn nan, li konsène tout moun, tout legliz la. Etik pastoral, li konsène fas pastè a, kijan pastè a dwe konpòte l. Pastè a dwe gen yon konpòtman, eu égard à sa maison en tant que pastè. Fòk li se yon bon responsab, père de famille, menm jan li di nan 1 Timothée 3, si quelqu'un ne sait pas diriger sa propre maison, li pa ka dirije legliz Bondye. Èske m klè? Etik konsènan kongregasyon an kounye a. Ou pa kab pastè pou w prete nan men tout moun legliz la, ou pa janm remèt. Li pa etik. M fè 12 an ap plante legliz an Florid pou la Convention Baptiste. Gen de lidè yo voye ban mwen pou m ba l ankadreman. Men premye sa y ap fè, yo gen yon bagay yo rele assessment, yo pral tcheke karaktè w pou yo wè si w se yon moun ki gen kredi. Gen de nèg ki pastè ki pa kab achte yon poli kredi non. Depi l achte kredi ou pa wè l, li pap peye w bak. M te gen yon nonm ki te vin kote m pou l te enplante yon legliz, men l te asistan yon lòt pastè. Mouche chita nan ofis mwen, m di mouche, mouche devan m di ret la tann mwen. Nan chak chanm mwen yo, m gen yon telefòn. M ale m rele pastè a, m di, ou konnen tèl? Misye di, wi, misye se asistan m, misye avèk mwen. Kouman karaktè misye ye, konpòtman misye ye, konduit misye ye? Misye gen zèl pou l preche, bouch li gou lè l ap preche. Men mouche dwe twa ka legliz la. Li prete kòb li pa ka remèt. Ebyen m fèmen dosye. Youn nan bagay, lè w ganyen m, ou genyen m nèt. Men depi w koken, lè w pèdi m, ou pèdi m nèt. M dekouvri w se koken, ou pèdi m nèt. Epi m fèmen dosye a. M voye mouche ale, m pa ba l jou pou m rankontre avè l ankò. M pran temwayaj la nan men yon premye, m al pran temwayaj nan men yon dezyèm legliz m konnen l te. Yo ban m menm repons. M pa kab avanse. Karaktè l pa bon. Konduit li pa bon. Nan legliz ou, ou pa kapab prete nan men moun ou pa renmen. Ou pa ka sèvis fini, moun ap vin ba w lagras, epi kòm lidè w ap grate men fi. Come on. Ou gen madanm ou epi fi kan bon fi kan senp pou ou legliz la. Come on. E gen yon pwovèb anglè ki di, Where you shit, don't eat. Pa manje kote w tata. Repete sa ak bouch ou, pa manje. Di sa pi fò pou m tande. Don't eat where you shit. Pa manje kote w tata. Repeat again. Pa manje kote w fè bezwen w. Pa manje kote w fè bezwen w. Paske nan legliz kote w ye a, ou pa ka anndan legliz la epi se ou k ap fè dezòd ankò met sou li. Konbyen moun ki djanm la? Di m djanm djanm. Konbyen moun ki djanm la? Di m djanm djanm. Konbyen moun ki djanm la? Djanm djanm. Where? Bon, kounye a, avan m avanse, m ap tann de kesyon, epi apre de kesyon, m ap fè w kanpe, detire w, fè yon ti mouvman, epi apre 3, 4 minit, vin chita ba. Wi. Ale, alò, ou agresif, papa. Apot Pyè te toujou poze Jezi kesyon. E sou afè dosye lajan, lè w prete nan men manm legliz la, si w dwe yon manm legliz, ou pa gen lajan pou ba li, kisa w dwe fè? Se posib ou ka dwe yon manm legliz, men ou pa ka dwe twa ka legliz la. Non, alò, m ap vin sou kesyon nou. Si w dwe twa ka legliz la, sa vle di metye w se mande prete pa remèt. Asiremwa. Se la ou vin koken. Si se yon moun ou dwe, pa ba l manti ap boule l epi w pa janm remèt li. Ou kab te ba l randevou nan 8 jou pou remèt li. Nan 8 jou a, kòb ou te espere a pa vini. Ou. Sa w ap fè la? Non, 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 pa bezwen fè sa. Pa bezwen. Paske, nòmalman. Non, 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 pa fè sa. Ban m esplike w. Ou konnen, m fè lalwa. M etidye dwa nan peyi m Ayiti. M fè yon bon tan kòm avoka e mwen fè yon tan nan domèn kòm komisè e kòm jij. Fòk ou pran anpil prekosyon nan administrasyon, keseswa administrasyon Leta, keseswa administrasyon legliz, il y a ce qu'on appelle obligation de réserve. Ou ka poze yon kesyon dans le sens général, men ou pa bezwen fè moun konnen se bagay ki konsène legliz pa w. Paske sa w vin fè a, si l leze enterè yon lòt pati, li ka pran avoka kont ou. Gade l pou ou menm. Paske moun nan, si l te fè yon erè, si se fidèl ou l ye, se ou k pou pwoteje l. Men lè w lage l nan lè, w lage l nan piblik, ou pral fè l wont, li ka kite legliz. Li ka chite. Yon dezyèm, wi. Si se yon moun ki di w, ou di l nan 8 jou w ap ba li l, epi nan 8 jou a l pa vini. Ou di l, monchè, ou konn sa k pase, machè, ou konn sa k pase, mwen te espere remèt ou bagay la nan 8 jou. Men twouve gen yon moun ki blofè m. Nan 22 jou m ap ba ou l. Pa di l nan demen w ap ba li l. Si se nan 22 jou ou ka jwenn li, di l nan 22 jou pran yon ti pasyans pou mwen. Epi nan 22 jou ou vini ou remèt li afè l. Lè sa a li respekte w kòm lidè. Èske m klè avè w? Ok. Amèn. Bondye avèk nou. Alò, m salye tout moun. M remèsye w yon fason espesyal pou fason ke ou ansenye nou. E pandan w ap pale a, lespri m ap, mèsi, ap oryante zòn nan, m vin wè gon feblès de fòmasyon pou lidè kretyen yo. Li ta bon e nesesè pou nou ta elaji kad. Paske gen de moun ou wè ki fè yon bagay, li pa konn sa l fè. Amèn. Se pa fòt li, li pa ansenye, li aji de tèl fason. Amèn. Men m kwè si l ansenye, gen bagay li p ap komèt. Lè l fin konnen sa ki etik pastoral, l ap etik kretyèn, m si e sèten gon travay espesyal ki ka fè atravè lidè yo e atravè lè manm de legliz. Amèn. M wè sa twò piti, ti jou sa twò piti, fò n ta envite tout lidè pastoral yo pou te ka fè fòmasyon sa pou nou. M pa konnen pa ki fason, pa ki mwayen, entènèt atravè lèzond, rezo sosyal, m pa konnen si w gen yon kou dispanse. M ta renmen mete moun yo an koneksyon paske gen anpil moun ki pa fè travay Bondye jan yo dwe fè l akoz yo pa konnen. Amèn. E m si e sèten si yo tande fòmasyon sa, y ap chanje fizi a depòl. Mèsi. Se pou nou pran anpil prekosyon nan fason n ap konpòte nou. Sa se premyè faz la. Toutalè m pral fè w kanpe, detire w, vire, si pipi kenbe w la, ou ka ba l fè w pipi, men pa fè sa. Paske m pa ta renmen w soti, w ap pèdi twòp. Dezyèm faz la, se va nou pral wè plizyè domèn ke w ka fè etik aplike. E twazyèm faz la, se twa gran aspè etik aplike. Kanpe, detire w, al pipi si pipi kenbe w, si w pa gen pipi kenbe w, rete chita m ba w 5 minit sèlman.